Ayiti cheri, men kòman pou fè Ariel Henry pou menaj ou. E men kòman pou fè Moïse Jean Charles pou menaj ou. E men kòman pou fè pou André Michel devni menaj ou. An non, se pa devni menaj ou non. Kòman pou fè André Michel pou menaj ou. Videyo sa l pa pou selibatè. Tout selibatè met bouda w atè. Kòman ou pral fè Ariel pou menaj ou? Nimewo 1. Se kòm yon ti menaj ou gen lakay ou, k ap ba w pwoblèm, a vrè di tout sa w di l li pa tande. Epi, yon bon jou, li di w li pral andeyò. Ou menm kòm pi gwo fòkè, ou se pi gwo sipòtè l nan moman an. Ou achte tout bagay pou li. Epi, lè l ale, ou pouse l yon DDN. Menm jan ameriken fè Ariel la, ou pa wè, kou Ariel rive, yo voye l al reprezante Ayiti a prezidan kenyan nan. Yo tou kite l la. Yo tou poze misye dèyè a. El número dos. Pou fè Moïse Jean Charles pou menaj ou, se tankou yon fanm ke ou genyen ke tout sosyete a ap kritike l akoz pye l twò lejè. Fanm sa ap kouche ak tout lòt nèg. Lè w pami sosyete a, lè w ap pale avèk yo, ou pran pòz w ap lapide fi a tou. Epi, lè l al kouche a lòt nèg, li pot lajan an, anba anba w ap pran kòb la nan men l. Egzanp, se tankou sa Moïse Jean Charles fè a. L ap plede, non, l ap plede di non, mwen pa, mwen, nou pa nan konsèy 7 tèt, bagay koulèv 7 tèt sa, nou pa ladan l, non, nou pa nan bagay konsa. Epoutan, li pase anba anba, li voye yon reprezantan pou li. Epi, jiska mentnan, Moïse Jean Charles li menm, li toujou nan gouvènman. Twazyèmman, lè w ap fè André Michel pou menaj ou, se kanpe sou foulay sèlman. Se tankou yon fanm ou genyen, ou di l w ap achte machin ba li, w ap achte moto, w ap achte kay, w ap achte tè pou li. E tout bèt ou te genyen, w ap vire tout papye yo sou non l. E pa bliye si tout fwa ke li te gen moun li yo te konn arete nan manifestasyon, di l ou pral lage yo. E an plis, tout moun ki manje kòb Petro Caribe a, di l w ap arete yo. Ase misye son nèg konsa l ye. Se sou foulay nèt pou kanpe avè l. Èske w konprann? An pasan, nou gen yon atis ki tipikman sanble a Moïse Jean Charles nan aksyon l. Paske lè w pran si, lè w pran Shabba, misye kanpe sou stage T-Vice, yon gwoup ke l nan polemik avè l pou l ap denigre madanm ni, e pou l ap di kòman l ap kouche ak lòt nèg. E poutan, men kounye a la, kote l ap kouche? Misye ap kouche menm kote ak madanm ni, ki tipikman sanble a Moïse Jean Charles. Yon Moïse Jean Charles k ap di w, oh non, pa gen kanpe, nou pa nan koulèv 7 tèt, bagay sa, nou pa ladan l, pèp ayisyen, leve kanpe, kale je nou, e poutan, ki bò, apa l gen moun ni anndan konsèy la, ok vòlè a, konsa yo ye. Tèt chaje.